Diksyonè di nou, men ou konn kisa Dye fè nan mwen, li fè m wè. E sa m ap di a, se pa pandan m ap preche la non, m pran anpil. M di nou anpil egzanp ki fè nou santi ke legliz la. M sonje m te di nèg yo sa lòt bò a wi. Mwen m se tankou CIA, kò, m ap travay sekrètman. Men depi lontan m te pran pozisyon m pou legliz la. E m toujou ap lapriyè. Sa k pa bon an se mwen k pou chanje l. Lapè Bondye avè w. Se la m ye. Se la m ye. Si m la, m ap adore la. Si m la, m ap sèvi la. Sa k pa bon, e mwen k pou chanje l. Si se jenou m pou m pran, si se sakrifis pou m fè, pou sa chanje, fò l chanje. Men m pa ka kanpe anfas entèl. Pou m di non, sa pa ka fèt, sa pa ka fèt. Malgre m wè nan entèl sa l ap fè a l sòti nan Bondye. Non, paske l pa fèt nan fòm mwen, li pa nan sans mwen. Sa pa bon. Nikodèm gade pami mesye yo. Li wè sè Jaki dòmi. E li wè nan mesye yo, l ap pwofite dòmi, l ap pwofite dòmi. Nou konn pouki l ap pwofite dòmi la. E li wè nan mesye yo, se pa paske Jezi Kris ap poze yon aksyon pa bon, men l wè nan mesye yo se yon jalouzi. Nikodèm di, hen? Hen, hen, te m bay mesye sa yo do. Te m kite mesye sa yo. Paske nan nonm sa a, li se sovè. Nonm sa a gen laverite e lavi. Nikodèm poze kesyon, kote w jwenn bann bagay sa w ap fè a? Jezi Kris di, an verite, Jezi Kris, ou konnen se yon omnipotan, omnisyan, omniprezan, li te gentan konnen Nikodèm ap vin kote l nan lè sa a. Li di, ou konnen, keseswa moun ki vle antre kote Papa m wa a, kote ki rezève apa, fòk li fèt de nouvo. Li pa tonbe ap bay diskou, monchè, m se pitit Bondye, m se pwofèt verite a, m se sesi, m se sela. Li tou di, monchè, men kisa w bezwen, men kisa w dwe fè. Aswè a, n ap di w sa ankò. Nikodèm veye lanwi pandan l gen yon bagay li pa konprann, epi l santi sa l pa konprann nan, se la k gen verite a vre. Oubyen sa yo pa vle l, sa li wè ki se sa, yo vle fè l konprann se pa sa, li wè se sa k sa. Li veye lanwi, l al kot Bondye, l al kot Jezi Kris. Nikodèm, se te yon farizyen, se yon nèg ki te gen anpil konesans. Yo di w nèg sa yo, yo se òm lalwa. Ay, lalwa Moyiz la, ou konnen byen, ou konn lalwa Moyiz la peze sou la parole de Dieu. Epi di, mesye sa yo se te òm politik. Sa yo te pwisan. Epi nèg yo tou mete kò yo yon kote apa, wi, frè. Amèn. M ap tounen di w sa ankò. Aswè a, bat pou pozisyon w pran, li bon. Menm lè w sèl. Jezi Kris, malgre brimad ke l t ap pran, men l te konnen li te gen yon misyon byen detèmine ke l te vin konpli, te vin akonpli. Li te vle ki te akonpli sou latè. Epi ou konn sa l fè? Li kenbe. Li kenbe. E konsa, nan kenbe, kenbe, l ap jwenn nanm. Nanm ap vini. Nanm ap vini. Nanm ap vini. Direktè lalwa ap vini. Pèseptè ap vini. Moun ki te sanzespwa ap vini. E pa sèlman moun ki pòv sèlman ki t ap swiv Jezi Kris, non. Men moun ki gen lajan, moun ki gen konesans, y ap vini. Y ap vin jwenn Bondye. Paske l kenbe pozisyon. M pa di w chanje kan, chanje kan, kite kan opozisyon nan. Si e sèlman si se yon bagay ki pa bon nan sistèm nan, ou vle chanje li. Kanpe, chanje. Epi kontinye. Kontinye avèk ekip la. Men, si e sèlman si, se paske sa k ap fèt la, se pa ou k ap fè l. Oubyen sa k ap fèt la, li pa fèt jan w te konnen an. Oubyen nan nivo entèlektyèl ou, ou santi w siperyè de moun k ap fè sa l ap fè a. Dezole pou ou, ou dwe chanje kan. Ou dwe chanje kan. E si w pa fè, si w pa fè sa, ak tout konesans ou, ak tout kapasite ke w konnen w genyen an, w ap antre nan lanfè. Èske se pou sa m ap travay aswè a? Èske se sa pou sa m ap konbat aswè a? Non, m vle gen lavi ki p ap janm fini. M vle eritye wayòm syèl la. E si n ap pran egzanp pou nou fini, w ap gade ann Ayiti, opozisyon ann Ayiti yo, yon pakèt koken. E prèske 95 pousan tout moun ou wè ki nan yon kan opozisyon e koken vòlè. M mèt di sa. Yo pa, non, yo pa klè vre. Sa vle di se mwen ki vini avèk m di w gen de kan opozisyon. Gen yon moun se paske l vle chanje yon bagay nan sistèm nan, men li minim. Sa k vle chanje a l minim. Nèg ou wè k ap kanpe e l ap goumen kont yon sistèm, se pouvwa a l bezwen. Souvan sa, pouvwa a l bezwen. Kon l pran pouvwa a, li p ap chanje anyen. Okontrè, l ap fè l vin pi mal. Egzanp lan trè klè. Nèg nou yo ann Ayiti. Wi. Pran pòz, entèl pa t bon, entèl sesi, non, entèl ap vin a tèl sistèm, entèl e vrèman e tankou yon dikta, entèl sesi, sela, e y ap chache tout kritè, tout kritè pou yo bay. Jis pou yo wè kòman yo ka chavire oubyen fèmen. Ou konnen tout moun ki nan, ki anfas ou, ou konn tout sa l ap veye de ou pou w tonbe pou l di l te wè sa pou ou. Wi, tout moun ki anfas ou, e sa l ap veye de ou. Ou mèt wè l ap pran pòz e chanjman l vle, e m te bezwen, e poutèt frè Fackenson gen cheve. Manti wi. Pawòl l ap bay wi. Li pa bezwen tèt sèvitè a gen cheve vre non. L ap bay pawòl. Konprann? E kon l wè sèvitè a ale, li met yon vye pomad yo di l ki ap bay cheve, epi pomad la rache tout cheve yo nèt, li vin pi mal. Ou konn sa l ap di? M te wè sa pou ou. M te wè sa pou ou. Menm moun ou wè k ap pran pòz l ap ba w konsèy la, lè w pèdi a, menm li ankò l ap griyen dan sou ou. L ap griyen dan sou ou. E se sa k fè, mes frères et sœurs, aswè a, pridan. Pridan. Ou menm ki ap pèdi nwit la, ou menm k ap vin la chak swè, bat. Wè, olye pou ta la ou pa sòti a anyen, veye yon moun k ap pale, oubyen swa pastè, epi al kote l, pran pòz se yon bagay li te di, ou pa konprann, di pastè, m kon te eksplike m, te veye de nwi an, di m yon bagay, paske men m prèske rive nan dènye dimanch, vandredi, nan dènye jou a, m anyen poko mache. Fofile, fon fofile. M se yon vye priyè l a fè pou ou. Wi, la lage yon bagay nan men w, frè Jid. E w a tande yon demwazèl rele w. W a tande yon bagay, w a tande, w a tande. W a tande. Èske w santi ou nan pozisyon pou sa Dye di l ap fè sou lavi w la pou l fè? Èske w santi nan kan ke w ye a, se Jezi Kris w ap defann? Oubyen w ap defann konesans? Ou vle fè santi kapasite w. Men nou tèlman vin frajil kounye a. Mwen, m prèske di menm priye, pa ban m priye, paske menm nan priyè ou ka pyeje. Nou ka pyeje tèt ou. M panse lè m ap priye, m t ap pale a Bondye dirèkteman, an ti pyès. Konprann? Men pozisyon m ap defann. M ap defann, frè e sè. Nou konnen kisa bagay te m fèmen Bib sa k ap plede fè m pale anpil. E nou konnen kisa jedi, jedi vandredi, jedi samdi, ok. Jedi an, pandan m nan travay, epi m chita. E sa a se yon kondanasyon li ye pou nou, dèfwa gen mesaj pou nou preche, gen pawòl ke Sentespri de Dye ap pouse nou pou nou pale de yo. Nou kite, nou kite, nou kite jous moun viktim de yo. Pandan ke nou te dwe pale de yo. E jedi an, pandan m nan travay, m ap travay, nan espas 4 è, nou toujou chita chak 4 è, swa w manje yon fwi oubyen swa m, alò ou konnen mwen menm mwen fè maladi kwonik, m toujou bat, menm lè m pa manje anpil pou m manje yon bagay regilyè. Pandan nan 4 è m ap bwè yon dyogout, yon ti dyogout, epi m tande yon vwa k ap di m, gade, bat sa w pral di, sa w pral di a, bat pou di l, se pa pou satisfè, bat se pa sa w pral di a pou se satisfè pou sa moun nan vle tande a, bat sa w pral di a se pa sa moun nan pral vle tande a, men di l sa k ap bon. M tande vwa ap pale konsa. Epi gon moun m pa te fè anpil tan m pa janm pale avè l. Epi m inik tande vwa a di m sa, epi m tou ekri l sou estati m, pa, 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 pa. Fon estati avè l. Pa janm kite moun di w sa ou vle a. Men okontrè, kite yo di w sa w ye a. Byen petèt sa moun nan pral di w ye a, li pral di w se yon moun ki landjèz. Pa kite landjèz. Byen petèt ou landjèz, ou pa t janm konn si w landjèz. Wi, ou pa t janm konn si w te landjèz. Kite yo di w landjèz. E landjèz ou ye, y ap di w landjèz. Byen petèt moun nan pral di w ou te tèl bagay. Pa bat pou l di w konsa, monchè, kwè nèg saj sa manti non. Tankou pastè Grenma ap di yon nèg, m pa renmen lè y ap di entèl bèl la. Ou kwè madanm entèl di l bèl? Hein? E pastè Grenma ap di sa. Li di si nèg la lèd, di l lèd. Nèg la benyen, la achte krèm, krèm sèt mirak la. Konprann? La chanje. Men pa di moun nan sa l pa ye. Epi m ekri stati an. Epi gon moun m fè plizyè tan m pa t janm konn pale ansanm avè l. Epi m ekri l yon tèks. Moun nan di, sèvitè, se ou m ta pral ekri la wi. M di sa k genyen? Li di m gon bagay k ap travèse m. Madanm mwen pa vle m pale sa pèsòn menm. Men espri m motive m. Li oryante m pou m pataje sa avè w. M di, enben, pale non. M te gentan gen mesaj la. Di sa. Ki sa? Pa di sa pou fè moun nan plezi. Epi m kite l pale, l pale, l pale, l voye plizyè voice. M di, pa rele m non, voye voice. Paske lè w rele m nan, yo ka rele m m al fè yon bagay epi m oblije koupe apèl la. Se nan travay m ye, men si w kite voice, m ap li yo a tan. Li kite plizyè voice, m tande. E m di w konn sa k pase? Tèl bagay konsa, tèl bagay konsa, sèvitè. Alò, mes frères et sœurs, sèvitè a kriye. Yon granmoun, li kriye. Li kriye. Pale avè m, li kriye. Li kriye. Pawòl la di, men se sa l ye. Epi apre sa, gen pawòl ou pral tande. Se karese pou ta karese yon moun pou l di w li. Epi ou pral tande. Pandan ke ou kanpe pou di yon bagay ki sa, ki verite. Pi petèt ou ta dwe di yon bagay ou panse k pral ofanse yon moun, pral deranje yon moun. Epi sa w pral di a, se li moun nan t ap tann. Oubyen se li k pral geri moun nan. Epi apre, moun nan pral tounen mèsi ba ou. Monchè, se pawòl sa m t ap tann, men m pa t panse ou t ap ka di m ni. Lapè Bondye avè w. M pa panse ou t ap di m ni. Men se li k ap bon mwen. Ebyen, ou konn sa k pase? M pral itilize tout teknik, tout entèlijans ke m ta dwe itilize pou m konvenk madanm. Sa w di a, se li k ap fè. Lapè Bondye avè w. Dèfwa, nou konn dwe preche sa n dwe preche. Oubyen di yon moun sa n dwe di l, epi nou pè. Nou pè. Legliz la kounye a, m pa gen pwoblèm. M ap tounen di sa ankò. Ou ka gen kan w, kan opozisyon, kan opoze w, ou ka toujou anfas entèl. Paske gen sistèm ki toujou bezwen moun anfas yo pou l fò. Sèlman si w kite kan opozisyon an fò, y ap chavire w tankou Jovenel. Pa kite l fò. M pa konn ki kan w. Men sèl bagay, Nikodèm te entèlijan. Gen apèl ke Dye ap fè w. Dye ap rele w, gen pawòl ke w dwe tande nan bouch Jezi Kris. Si w pa fofile kite kan sa, ou p ap ka tande. Si w pa kite pozisyon sa, si w pa panse ke malgre konesans ke w genyen, ou pa anyen, pa bliye m di nou, m se yon moun ki fèt nan yon relijyon. M prezante ladan l, m fè 27 an. Ay lè m kite Ayiti, m kite Ayiti sou 27 an. M fè 27 an ladan. Men nou la, nou pa janm tande ni nan reyinyon. Bon, manm selil yo, m pase plis tan avè yo. Pou jan m ap di, m ap di konsa, mwen menm, legliz mwen, se te tèl bagay, tèl bagay. Legliz la gen tèl bagay. Ann met tèt nou ansanm pou nou chanje l. M sonje nan yon revelasyon, m te di, m te wè yon sèvis, epi m ale, m al kot pwofèt Dekòs. Nan revelasyon an, m di, ann al rann sèvis la posib. Lapè Bondye avè w. Nan dòmi, wi. Ann al rann sèvis la posib. Nou tout ki la, nou dwe rann legliz la pwisan. Manm legliz Lafwa an Kris pa vin rann li pwisan pou ou. Si gen youn ki ka fè yon legliz pwisan, y ap fè legliz, e yo gen dwa, yo dwe fè sa, fè legliz kote yo ye a pwisan. Se ou ki pou fè la a pwisan. E kon la a pwisan, w ap pwisan. W ap pwisan. M tounen di nou, mwen m se yon sòlda ki nan yon lame m ap travay an kachèt. Dye fè gras, se pa mwen k ap di l, m santi l nan mwen, m ap repete l, men petèt m pa konnen si nou wè l. M pa nan ipokrit. M pa ka. M pa ka. M pa ka. M pa ka. M pa ka nan ipokrit. Sonje m te di pastè sa ansanm a staff la. M di, wè, tout tan m nan Chili, ou se pastè m. La, ou pastè m. Ou pastè m. M te di l sa. Konprann? M di sa. E lè m di sa, m pa di pou m flate l non, pou l te prese òdone m non. M pa di l sa pou sa non. Se pa t nan kè kontan m te di l sa non. Men se pastè m ye. M vle fè l asire ke m ap travay pou l ret pastè m. M ap priye pou li, pou l pastè m. E si l ta anvi kwochi, m ap lapriyè Bondye paske l se pastè m. Se mwen ki dwe rann li fò pou m fò. Lapè Bondye avè w. Se mwen ki dwe rann li fò. Se mwen ki dwe rann li fò. M pa konn pou nou, lè òdinasyon ki te fèt dimanch lan, kisa Dye di nou? M pa vle pou nou senp moun ankò. On senp sè Yvette, on senp sè Ramilien, on senp sè entèl, on senp frè entèl. Piga nou senp ankò. Moun pa ka ap òdone sou tèt nou epi pou nou pa gen pyès limyè. Sa m ap di an, li gen kèlke ane k pase, m sonje lè mesye yo t ap òdone lòt bò a. M ap priye pou yo. M ap priye. Malgre nan rankont yo, m te sanble hein, on ti jan, on ti jan, men m ap priye pou yo. Nan lapriyè, m vin kot pastè, Dye montre m on bagay. M di, pastè, Dye montre m gen yonn nan mesye yo, malgre l la, men l ap, pa t gen Etazini non, papa. Ou va di kon Etazini an m fè rèv. Gen yonn nan mitan nou la ki tounen yon estati. Non, ou pral sou tèt mwen, fò m konn kiyès ki pral sou tèt mwen. Fò m konn kiyès ki pral sou tèt mwen. Dyak ap òdone, pwofèt ap òdone, dyakonès ap òdone, men ou sèlman la. Lè dyak la pase, li di, lapè Bondye avè w, amèn, ou inosan, tankou se ti mouton k pral labatwa. Ou pa konn kiyès k ap mennen w. Ou pa konn kiyès ki devan w nan. Pastè inik vini, Bondye beni w, amèn. Lè pastè dòmi byen, ou pa konnen, lè l dòmi mal, ou pa priye pou li. Ou pa priye pou li. Kisa Bondye pral revele w de li? Hein? Kisa Bondye? Se pa tankou pou djòlè non. Avantyè m dòmi, men avan m te dòmi, avan sa, mwen m te nan yon rankont. Gen plizyè moun la, sèl moun ki vin sou tab manje ansanm avè m, frè Swamine. Avantyè m dòmi, m wè m ap dyaloge avè l. M ap konseye l de kèlke choz. Moun ki sou tèt ou a, kiyès? Kiyès Sentespri de Dye di w ye? E si Dye pa ka di w ki moun k ap mennen w? Amèn. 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 Tèlman nan yon pozisyon, ou santi w siperyè. Kounye a menm lavwa de Dye ou pa ka tande. Wè Nikodèm, li te gen chans wi. Nikodèm gen chans. Li wè nan Jezi Kris Sovè. Wè gen pozisyon w ye. Menm lè moun nan ap fè syèl la desann sou latè, ou pa wè nan li lavi. Ou pa wè vi nan li. Se sa k fè m renmen, amèn. Pale ak prèv. Pastè la, l ap òdone mesye yo. Se te yo twa. M di pastè, nan dòmi, mwen, mesye yo pa t kondisip mwen. Mwen, m gen twa kondisip. Epi m wè gen yonn ki chita nan sal la, malgre ansèyman ap fèt, malgre pwofesè ap travay, men la li estati, li pa fè pyès mouvman menm. Men li la, li di l sa. Sa vle di, Sentespri deja montre m, gen moun k ap sou tèt mwen, menm lè w wè l la, li estati. Li p ap ba w anyen, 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 anyen. Sa vle di, m pa ka triye, m pa ka met moun deyò, m oblije kite w la. E pa mwen k ap mete w deyò. M pa ka mete w deyò, w la. Men l tou deja montre m, se pa yon moun pou m fè konfyans. Paske estati. Yon pastè, ok, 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 ok. Li gen nan sou men. Òdone. Pwofèt ap òdone. Dyak ap òdone. Tout bagay ap òdone. Tout sa w òdone la, ou di amèn, beni swa Letènèl, ou dakò, lwil vide sou tèt yo, sou tèt ou nèt ou pran, wi. Depi avan òdone ou pa wè anyen, ou tou gentan konnen gen entèl m pa ka fè l konfyans. Gen entèl m pa ka met espwa m nan li. Gen entèl si m fèmen je m l ap chavire m. Ou pa gen anyen. Tèlman ou konnen ou siperyè, ou tèl bagay, ou konnen ou vin, e ou k Bondye a. Ou pa ap tande lavwa de Dye ankò, ou ap tande lavwa tèt ou. Amèn. Amèn. Men frè e sè, m ap tounen di nou sa. M pa dakò pou legliz la, yon senp legliz. Paske se la m ap adore Bondye. Imedyatman nou senp, nou inosan jan nou inosan, nou ka fè m pran nan pèlen. Epi m ap fòse plis tou. M ap fòse. Jan de otè a di, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Ou konn kisa k te fè lè a, Dye te ban m yon prevwayans. Li pa t montre m anpil bagay non. Dye p ap kite w konn tout bagay nèt non. Sa vle di l ap sèlman di w yon ti bagay paske l wè w. M ta fè yon ti bagay, m te wè yon ti bagay. M t ap priye pou yo. Priye. Epi m pa t fè sa ipokrizi. M pa t di dat m la, dat m te sesi, dat m te sela, M te kwè m pa kwè. Non, m pa t di sa. Konprann? M pa t di sa. Priye pou yo. Men dèske Dye wè m ap priye pou yo ak tout kè m, epi l di, men ki jan de moun sa pral soti. Sa vle di sa, p ap gen de, p ap gen de, men gen yonn, papa, m pa ba w manti, ki estati? Ki estati? M pa janm pami lè responsab. Men m vin ap aprann, gen nèg, reyinyon yo, dyalòg yo pa janm fin egzak. Yo pa janm fin akò, dakò. Konprann? Paske li te la, li la, li la. Men Dye kapab fè gras. Gras, tout gras Bondye se pou granmesi. Men m di sa, byen petèt, yon moun ka la, se estati pou nou la. Epi Dye, li deplase, Dye chanje l konplè. Aprann sa pou lavi. Dye chanje l. Sèlman Dye ka pa t ba l opòtinite pou l deplase sou tèt ou. Li aprè, sa fèt. Epi Dye deplase l pou l sove l. Ki pozisyon w aswè? Ki pozisyon? Èske kote w ye a, w ap bat pou l chanje? Tout pozisyon w ap pran, tout sa w ap di yo, se chanjman w ap tann? Oubyen chanjman w ap pote? Pa tann chanjman. Ann nou pa tann chanjman. Konn sa m t ap di pwofèt Dekòs? Pa sonje ki jou, men nan jou avan, aprè dimanch lan, m santi nan mwen, m santi nan mwen, m se yon jwè, tout jwè pwofesyonèl yo fin jwe premye mitan, yo jwe dezyèm mitan, match la ap kontwole segonn pou l fini. E nou nan yon faz final. Amèn. Nou nan yon faz final. Match la ap kontwole minit pou l fini. Epi yo rele m. Sèl grenn espwa ke antrenè a gen. A, monchè, 5 minit ki rete wi, 3 minit ki rete wi, si w pa remèt anyen la, n ap pèdi wi. Penal pa bon pou nou non. Nou p ap menm al nan penal. Se gòl pou nou fè pou nou. M di pwofèt la lè l t ap swete m fòs, kouraj, pwononse dè mo pou l fè m konnen m pa nan jwèt. M te konkli ak sa. M di m konsidere m kòm yon jwè konsa. Sa vle di m pa ka nan jwèt. Kit y ap teke pye m lòt bò, se pou m ap vole pye, vole pye, vole pye, atake m fè gòl ke m dwe fè a pou m sove ekip la. Avè Bondye avè m. Se yon ekip m vin sove, m pa vin fè anyen ankò. Yon ekip m vin sove. E nou chak ki la, nou, lekip la ap tann yon gòl nan men nou. Sonje m t ap di manm selil yo sa. Èske nou pa wè legliz la bezwen nou? Nou pa santi sa? Lè nou nan yon legliz k ap trennen konsa, legliz bezwen konsa, legliz tout jounen sesi, legliz sesi, nou pa santi l bezwen nou? Nou pa fè pyès efò? Nou pa fè anyen? Ou konnen Labib menm li di kote de ou twa reyini, m la nan mitan nou. E si l la, l pa pot pwovizyon? M renmen pawòl sa. Nou reyini men nou pa ini. Wi. Si nou tout nou la, nou pa ini. Tout sa n ap fè yo se lave men siye atè. Anyen p ap mache. Sè Gayèl, y ap tann yon gòl. Gòl ou a. Gòl ou a. Ekip la ap kontwole minit. Frè Jackson konn sa byen. Lè w wè l devan, m pa konn si se fanatik Barcelone oubyen Real. Real? Wi. Wi. Lè l devan Real, lè l gade wè Real bay yo mare. E met tout bon nèg yo sou tèren an. Bagay la mare. E wè la, dènye ti grenn jwè a pral monte a, li di, frè m, malgre l pa t menm vle yo te min, li pa t vle yo met misye nan premye mitan non. Men kòm li mare, li di, li wè nèg premye mitan, dezyèm mitan bouke. Se pa paske yo pa travay, yo pa jwe non. Ekip la pa pran gòl. A, m ap pèse yon pawòl avè nou la. Si ekip la pa pran gòl, sè ke nèg yo jwe, yo bare. Men sèlman, lòt ekip la te gentan konnen ak ki ekip l annafè. Li bare yo tou, li fè yo pa ka fè gòl. Sa vle di yo toulede a yo 0-0, y ap jwe. Men nou rive nan yon faz la kounye a, se yon faz fin, se yon faz, se minit. Arrêt de jeu, pa konsa yo di, m pa twò konn afè foutbòl non. E ti minit yo te leve anlè yo, se yo k ap kontwole la kounye a, k ap fè konsa. Tan adisyonèl yo, se ladann nou ye la a, sè Louidor. Sa vle di pandan ti sè, ti tan, tan adisyonèl yo ap kontwole a, ou gon grenn gòl pou pouse. Epi legliz la pase. Legliz la pase. Mwen m ap tounen di nou sa. Si w la, se ou pou sove la. Si w la, se ou pou pase a la. E si w pa pase a la, ou pa pase atè tou. Nikodèm gade l wè l pami mesye yo, anyen p ap regle pou li. Se vre l gen konesans, men l pa ka chase demon, lapè Bondye avè yo. Se vre l la pami mesye yo, men l pa ka delivre moun, hein, moun ki an kaptif, li pa ka delivre yo. Se vre l konn lalwa, se vre li gen kapasite pou l li gwo liv, men lè demon an bare mesye yo, li wè se kot Jezi Kris y ale. Hein, Nikodèm di, hein, m pa ka kite sa konsa. E m retire m pami mesye sa. M al jwenn, se li k sovè a vre. Se li k sovè. Hein? Ou ka pa nan pyès kan non, lè m ap di sa, pa paske nan klan m di w ye non. Men ou gon yon pozisyon, ou gon bagay, tankou m ap pran egzanp. Pastè pa t janm konn sòti avè m, se pa paske m pa t legliz la, oubyen l pa t konsidere m, oubyen pastè, bon, jou l sòti avè m nan, Dye fè gras, premye fwa l pral itilize nou vizibleman, li retire yon moun ki te nan yon nesesite. Si l pa t sòti avè m jou a, sa te ka toujou fèt, paske Dye fè afè jan l vle, te ka menm itilize menm li menm. Men jou a kase, se deklarasyon m nan Dye te vle apwouve m ni te vle akonpli l sou vi m. Men m te fè deklarasyon. M te fè l. M pa t rete a bouch mwen fèmen non, chè Garèt. M anvi dòmi nan jèn nan, m anvi ale, dòmi an dous nan je m. Non. M grangou, inè, dezè. Lè l pral fè twazè, m di, hi, mesye, wè jèn sa a, alè grangou a move nan kò m. Wè, pandan dòmi nan je w la, se la ou fè deklarasyon. Hi, dòmi sa m ap pèdi la, dòmi sa k ap bat mwen la, ki ka menm fè m fè van sou moun la. M p ap fè l pou granmesi non. M p ap fè l pou granmesi. Wi, m p ap fè l pou granmesi. Lè grangou a mare m, m santi m pa konn si pou m monte, si pou m desann. M di, hi, mesye! M te sou yon kanape, m leve, m kanpe. Kanape a twò dous anba dèyè m. M leve, m di, mesye, gade, grangou sa a, m p ap pran l pou granmesi non. Demen si Dye vle, m date wi. M date. M date, m pa nan, se pou Bondye fè yon bagay mwen. Non, m di demen si Dye vle, demen dimanch lan. Li mèt se legliz la. Gon bagay ki pou dwe fèt, e sa fè frè Pablo toujou ap repete sa. E sa fè avantyè nan 40 lan li rele m, e konpayon de jenou nou ye, l ap mande m oryantasyon. Epi l ap di, monchè, nan 40 lan la, fò ta di mwen anyen poko ka tonbe mwen non. M di, wè, si w fè 40 sa a, ou pa jwenn anyen, monchè, ou pa, ou fò ta di mwen ou pa t bezwen menm viv. Ou pa ka fè 40 jou pou w ap priye, pou w sòti konsa, monchè. Non, m pale avè l di, konnen mwen avè l, m ka pale avè l di. Men mesye sa yo, nou ka pale, youn ka pale avè lòt di. Konprann? Lè frè Ino, lè l konnen m pral òdone, l al kote m lakay la, l pale avè m di. Men papa, m pa nan jwèt, se pa jwèt non, m p ap tann jwèt nan men w la. Tann jwèt nan men w. Konprann? M di, si w fè tout 40 sa w pa remèt anyen, se tankou, monchè, m p ap pran sa nan men w, m egzije l wi. M p ap pran sa nan men w. Amen. M p ap pran sa nan men w. M pa nan mwa sa, pandan jou k ap vini. M di non, demen si Dye vle. Demen si Dye vle. E m mansyone, m di swa yon apèl dwe fèt, fò m jwenn yon bagay pou m santi vrèman tan m nan pa t pèdi. E m jwenn li. Premye pawòl la, pastè di m li, dezyèm nan, se pawòl danble a. Sa vle di pou l fè m santi sa k ap fèt la. Pastè pa konn anyen non. Anyen, anyen, anyen de afè jèn ki te pase nan samdi. Sa l ap di m yo pou l fè m santi. Se pa konfyans ke l gen nan mwen, ni konfyans m gen nan li. Se malè a lòm ki se konfye an lòm. A yo si w kwè nan mwen, m ap ba w, m ap rele w nan lè k ap bon pou afè gade w. Malè a lòm, si w t ap tann mwen pou m te fè tèl bagay pou ou, ou wè m pa fè l. Si w kwè nan mwen, m ap fè tèl bagay pou ou. Tout sa ladan l wi. Malè a lòm ki se konfye. E konsa l di m wi. Si w ta ap gade sa m di l la, sa l repete m nan pa gen plas li. Aye m di, pastè, pou kisa w pa t rele m depi nan lajounen nan samdi? Malè a lòm ki se konfye an lòm. Amèn. Amèn. M pa konn si w gen kapasite pou w resevwa pawòl sa yo. Ou pastè w ap di w pa kwè nan li. Malè a lòm ki se konfye an lòm. Men m te resevwa pawòl la, se yon pawòl, se pastè a k repete l, li gen efè. Epi li pral pouse m lòt grenn pawòl. E m di w, mwen menm si m se yon moun ki te konn ap tande sa moun di, oubyen m p ap chache oryantasyon de Dye, pa djòlè non. Poukisa m te ka kite l? E m t ap gwo djak. M gon nèg mwen la, m p ap site non l, li te gentan gwo djak. Men nèg gade wè bagay yo pa bon pou li, e kouri kouri. Ay nèg yo t ap, li wè nèg yo dèyè mennen l nan de madanm, li te ka menm nan di, nan kòman yo di sa, divòse. Li te ka menm nan divòse. Li kouri. Li te gentan djak, nèg yo gentan ba l yon ti djak li, mwen menm nèg yo gentan di m, lè w gade menm dezyèm pastè m te ka gentan ye, ou konprann? Ay gen nèg ki gentan dezyèm pastè kale, yo petèt y ap chache yon dezyèm pastè la, si m te la, m te ka tou pran yon vye dezyèm pastè, men sa pa enterese m mèt la. Si se pa, si Dye pa rele m, Dye pa rele m kòm dezyèm pastè, e m ap tounen di nou, mwen menm si m t ap chwazi, se pa pwofèt m t ap chwazi. Paske se pa t yon bagay ke m te, m leve ladan. Se pa yon bagay m gentan gen yon nosyon ladan. Men se sa Dye wè, se nan espas sa, li wè l ka itilize m, se la l wè m ap ka kanpe pou li, li rele m. M pa bezwen ap tiye tèt mwen, fè m òf, rele, tounen di nou, yon nèg pa m ki gentan djak, ap rele frè Mackenson, konprann, m di m pa gen pwoblèm, n ap priye ansanm sèvitè. Men, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Sèvitè, ou konn sa k pase? E tèl lè w te envite m, m ale, lè m rive, m wè yon bagay sou chè a. Ey, men frè e sè, mon frè sè yo pa ka pran Bib sa yo ale avè m mwen menm. E yo k ap fè m pale anpil la. Ey! Bat pou gen sa. Kòman n rele zye? Espirityèlman. M envite, kòman yo rele sa? Yon legliz ap inogire, inogirasyon yon legliz. Mwen envite. Mwen ak frè Pablo, mwen envite frè Pablo. M ale. M rive, aprè m fini, m pa ka rele pastè pou m di sa. M gen moun de konfyans mwen, moun m vle sove. Alò, m vle sove pastè a tou, men gen bagay depi w, menm Labib di w gon kote w ale, yo pa resevwa w, souke pye pantalon w ale. Pa di anyen non, ale wi, ale l di w, pa rete non, ale, souke pye pantalon w, ale. Si w rete afè pa w. M rive, m chita, m fin lapriyè. Lè m ap antre, m pa wè anyen. M chita, epi, men avan m chita, m desann sou jenou, m lapriyè. Abiliye, moun nan inogire yon, y ap inogire yon legliz, nèg parèt byen fre. Bèl vès mwen sou mwen. M te gen yon vès ble m te mete lè a. Byen fre, yon ti vès byen kachte, epi m met jenou tè. Se m nan yon espas, m pa konn kòman espas la ye. Fò m pran kontwòl espas la. Lapè Bondye avè w. M ap pran kontwòl espas la. M ap pran, m ap chache atmosfè pa m nan. E pwason m ye. M pa ka sou tè, monchè. Se pwason m ye, nan dlo pou m ye. M ap chache dlo. M desann sou jenou, m ap lapriyè. Sèvis poko kòmanse, m te gentan rive yon ti jan bonè. Aranjman ap fèt. Epi lè m leve, m te met fas mwen konsa. Lè m leve, lè m gade chè a, m wè yon imaj. M di, He! Pèp la pran. Pèp la mele. Sa, lè m rele yon nèg pa m, m di, gade, men m wè yon bagay sou chè a la. Sa pa yon bon siy non. Sa se yon move siy. M ale wi. Di mwen, nou pa wè m ankò non. Nou pa wè m ankò. Amèn. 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 M di sèvitè a sa. Eprèv. Eprèv. Li rete. Li rete. Li pran, kòman on di a? Lè w te nan yon etap, ou pase nan yon etap. Ede m preche Jackie Snow. Li pran lòt dimansyon. Li pran lòt dimansyon. Nèg la pran dimansyon. Bagay ki te sou chè a papa l toujou la. Gade, nèg la, e prese, prese pran fanmi ni kouri, wi, papa. Dye vle fè l gras. Li di, ba yo, monchè, sa w te wè a, ba yo pa bon non. Ba yo pa bon menm, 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 menm. Ba yo pa bon. Bat pou gen sa. Bat pou gen sa. E ou ka tande, ou ka wè. Bon wè, menm lè w ka tande, ou poko ka konprann, bat pou tande. Samyèl potko ka konprann, men l tande. Li tande. Menm lè w wè twoub, bat pou wè yon bagay kanmenm. Mwen rive m wè bagay la, m di mesye, m pa dwe di sa m wè a, m pa dwe al monte al pwofetize, dayè m potko menm pwofèt menm. M pa dwe al pwofetize, alelouya, gon tèl bagay pase. M al ranpli la, alò gade, menm vès mwen kache anba kout baton. Paske e pa sa yo te rele m vin fè. Mesye, mwen m ale, m pa tounen la ankò. Di nèg yo. M pa kache pale w, jou jounen jodi a pa ka gon antant. E antant lan, sa l ye, se sa k la k dwe sòti. E pou l sòti, li pa fasil. Se sa fè mwen m sezi wè frè e sè kouri kite legliz, chanje legliz. M gon sèl kado ke Kris fè m. Alò, m pa di w fòk ou konsa. Kris fè m kado sa. M fèt nan yon legliz. M kite l sou 27 an. M vin Chili. M al nan yon legliz Santiago. Lè m te ap viv Santiago, m antre legliz la. Lè m rive legliz la, m di m p ap antre nan anyen legliz la. M p ap patisipe nan anyen. M pa santi m ka travay pou legliz la. Epi, m rete vre. Epi, atake Dye retire m Santiago, li vin avè m la. Vini, m vini la, m ap mande, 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 mande. Yo di m gen de legliz nan komin. M di, ki kote de legliz yo ye? Yo di m youn lòt bò a la, lè sa Lafwa an Kris te lòt bò a, epi restorasyon. E m di, Dye, m ap pral, demen si Dye, m pral nan yon legliz. M ale, m lapriyè, epi m ale. Lè m rive, m voye je, m te gentan rekonèt pastè Paul. M tande Dyak Rosemond. M te abitye yon non Dyak Rosemond, paske yo te gen yon gwoup entèsesè oubyen, m pa konn si evanjelis, yon gwoup evanjelis, men ki te toujou ap mache legliz an legliz. Pastè te fè pati kò a. Yo te gen frè Rosemond. M tande frè Rosemond. E ki sa? Ay, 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 ay. Mesye sa yo tèlman file. Wè jan nou wè pastè Paul la? Ay, ay, ay. Gon seri de nan mesye sa yo. Gon frè Willy, evanjelis Willy. Gen ka kanpe la. M ap mande Bondye, menm lè se pwofèt li rele m, men pou l ban m yon ti kal. M pa renmen wè m ap mikwo nan men m pou moun ap dòmi. Mwen, Jezi Kris, lè w wè l kanpe la, epi l di m pral ba w yon ti bout kann pou fè wout levanjil la. La, sou yon pye. Epi l kòmanse woule kantik. Tout glwa pou Bondye. Frè Swami, li bon wi nan sa. Kan w wè l pran ti pye l la, epi l gen yon ti gason tou fen. Epi l di, m pral ba w, m pral ba w yon ti bout, yon ti bout kann, a ti bout kann sa pou fè chemen levanjil la. Pa gen manje, w pa gen anyen, ti bout kann sa. L ap woule yon kantik. Se tande w pral tande dòmi. Se tande w pral tande w se Wesleyan ou pa danse, nou pa danse tou. Wesleyan pa danse. Lè si m sou chè a la, se la m ap fin preche a ta m fini. E m pa nan ba. E m dwat la. Sè Swamil ki, sè Swamil ki, sè Swamil ki byen konn ba yo. Si nou anpliye kriye, n ap kriye. E dwat, n ap dwat la. Konprann? Men depi w wè mesye sa yo antre, nou pa konn si te, pa gen Wesleyan, pa gen Batis, tout moun ap anba konpa. Tout moun ap danse. E tout moun ap jwenn. E movèzespri ap kouri. Tout glwa pou Bondye. Lè m tande frè Rosemond, li potko dyak, m tande frè Rosemond, m panse, m te pran, m te poze pastè kesyon sa, men m sonje frè Rosemond nan pa t gwo nèg. Pa t gwo nèg. Li kout wi, li kout men li pa plen, li fen, li pa, li te, frè Rosemond an se tankou, te ka di dyak Wadner, men li te yon ti jan pi wo. Non, vant lan pa gwo. Konprann? A di, frè Rosemond. M di, ah! Tou men, m tou pran telefòn mwen, m rele legliz lakay. M di, m jwenn mesye yo, wi. Di m, kiyès ou jwenn la? M di, e te, m pa t konn non frè, e frè Jeff. Yo te plis rele l frè Jeff, frè Jeffrey. M di, m jwenn frè Jeff. M tande y ap di yon frè Rosemond la, m poko wè frè Rosemond an non. Men m jwenn frè Jeff, m sot deyò a wi, m di m jwenn frè Jeff. E m gon kouzin mwen, pitit pastè kote legliz la, e li m te rele. Li di, wi mesye sa yo, bon, m pèdi w. Li di m pèdi w. Tout glwa pou Bondye. Konprann? Tout glwa pou Bondye. E se sa k fè, dèfwa w ap beni, ou gen pou beni, ou gen nan men w, ou gen nan men w. E se sa k fè m ap di nou, si w ap swiv dimanch lan, gon lòt bagay dimanch lan. Yon mesaj ki bay la, se yon lòt bagay. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Konbyen moun ki santi pa lafwa l ap abouti nan moman revèy sa, nan moman e peryòd e vèy de nwi sa yo? L ap abouti a sa ke l ap tann nan, sa ke l bezwen an. Konbyen moun ki santi sa? Mwen, m te fè deklarasyon, m ba w poul. M pa t kite moun di m pou m di non. E dèfwa nou gen abitid lè nou vin la, an nou di béni soit l'Éternel. E pa moun ki pou di w di, se ou ki pou di béni soit l'Éternel. Ou santi w dwe di béni soit l'Éternel. Alelouya, se ou ki pou dwe di alelouya. Amèn, ki se vre, se ou ki pou di amèn. M gen bezwen, se mwen ki pou di demen si Dye vle pa ka pase. Dans le nom de Jésus. Sentespri de Dye, se sèlman pawòl la l ap tann pou di, epi li kloup, li met yon so sou li pou ou, sele l pou ou. E pawòl la l ap tann pou di. Bon, kite frè, se frè Jid k ap vini. An nou di glwa a Dye. Enben, e pa ou di glwa a Dye. Sentespri de Dye di non. Moun sa, e de l ap ede frè Jid. Se gade w ap gade frè Jid ap avanse. Paske w ap ede l, tout moun ap ba l kouraj. Aswè a, mwen vle pou pèse yon lòt dimansyon. Ou dwe pèse yon lòt dimansyon. Dimansyon pa, premye dimansyon pa m nan, li te, alò, m te gen yon etap de 6 è a midi, lè m pral travèse lòt la, m te pran 6 è. M te pran 6 è. E lè m pral pran 3 zè, se lè sa deklarasyon pa m nan ap vin nan bouch. Que Bondye vous bénisse. Amen. Nou fè plas ak pastè. Amen. Amen. Bondye beni w. An nou di béni soit l'Éternel. Grenn pa grenn. Annou di béni soit l'Éternel. Annou di mèsi Seyè. Tande, lavi se sa li. Tout sa w bezwen, gon pri pou peye pou jwenn. Se sa k fè, onksyon Bondye li disponib pou nou tout. Men se ra moun ki jwenn. Pou ki rezon? Se paske tout moun pa vle peye pri nesesè pou yo peye. Bondye beni w legliz. E sa k fè ou dwe bat pou peye le pri pou rete nan lapriyè. E se sèl lapriyè ki ka pèmèt gras Bondye manifeste nan la. Jezi Kris ban nou tout lavi etènèl gratis. Men gras, onksyon, pwisans, prezans li, li mande yon pri pou peye. Bondye beni w legliz. Li mande yon pri pou peye. Annou di mèsi Senyè. Annou di mèsi Senyè. Kisa nou te di, nou pral mete fen, ou pa bezwen dekouraje, ou menm ki la. Ou pa bezwen fatige, bouke. Ou pa bezwen dekouraje. Bondye beni nou. E nou konstate si jan nou lòm, nan dimansyon nou renmen tout lòt bagay, nou te renmen prezans Bondye konsa mwen avè w te lwen. Li p ap yon pwoblèm pou moun fè yon jounen ap gad match non. Bondye non. Kilè gen koup di mond pou wè? Tèl match fini, rantre nan lòt. Li pa rann kont si l ap gade. Men yon tan nan prezans Bondye, gade wè. Tèt la atè, kwaze bra. Bra Milyen, tèt atè. Wi, tèt atè. Li tèt atè. E pandan w ap jwe la, li ka fè de nwi. Li ka fè travay de nwi. Paske lòm nan motive pa lajan. Ah, legliz Bondye beni w. Mais n'oublie pas que l'homme pa viv seulement de pain, mais li viv de toute parole qui sòti nan bouch bon, nan bouch Bondye beni w legliz. Sa vle di mwen avè w dwe fè plis sakrifis ke posib. E la parole de Dieu di pa gen ni jwif, ni grèk, ni òm, ni fanm. Sa vle di tout moun dwe manche ponyèt yo pou yo chache la face de Dieu. Se dan Lansyen Testaman an, mesye yo te nan tanp e fi te lakay. Dans la dispensation de la grâce, tout moun chache Bondye nan menm dimansyon. Kòm pwofèt Jean sot di sa la, lè n t ale Tomasik, fi kou gason, e moun ki te responsab gwoup la, yon fi l te ye. Bondye non, se yon fi l te ye. Se te pa t yon gason. Se di se yon fi ki te mennen nou Tomasik. E pa gras Bondye, l mennen nou Tomasik plizyè fwa. E a chak lè nou rive, Lesenyè toujou fèmen, fèmen. Lè m ap vin Chili, an jen, m t al preche kay pastè Jeantel, nan gran legliz batis Tomasik. Lè di m ap vin isit, epi nan lendi m ap kite Ayiti, m ap kite Ayiti, epi avan m kite, epi m al preche. Bondye non, se di bagay yo mande sakrifis. An nou di sakrifis. Moun ki vle, ki disponib, ki dispoze, apre vèy de nwi an, a 6 è pou 10 è. N ap la, n ap la. Men, se moun ki vle. Men lapriyè ou pa fòse moun pou. Alex, Bondye beni nou. Se ou menm ki pou konvenki ou konsyan ou de kontinye nan lapriyè. An nou kanpe. Se mò dekouraje. Te moun yo vide stad la, yo kòmsi match la pa enteresan. E nan konsa gen gras ou pa jwenn non. Men gen gras se dènye lè l ye. Dènye lè. Bondye nou gen gras se dènye lè li vi. Li vi. E ann fè analiz. Ou pa wè travay nan nwit peye pi chè ke travay lajounen? 2, lè w ouvè tiyo leswa, ou pa wè l vini pi fò? Bondye nou, ou pa wè entènèt ki fèb yo pase pi rapid nan nwit? Nannuit pa jwèt. Nannuit li pa t janm te yon jwèt. E ou pa wè nannuit tou, lè moun nan fizikman, literalman pa dòmi nannuit, li pèdi san. Men espirityèlman, lè w ap fè vèy de nwi, ou ranmase gras, ou ranmase san, ou ranmase pwovizyon. Bondye nou, legliz. Bondye nou. E mande Bondye gras de jou an jou pou gran, pou gran. Fwa. Fwa. Pè, nan non Jezi Kris, nou glorifye non w. Nou di w mèsi pou gras ak favè ak privilèj ou akòde. Nou glorifye non w paske w se Senyè nou, paske ou se mèt nou e ou se bon bèje. Nou glorifye non w paske ou toujou la e ou pa janm pa. Pè, nou di w mèsi pou gras ak favè ak privilèj ou akòde nou. Mèsi pou moman de priyè sa a. Mèsi pou gras ou akòde nou pou nou te nan prezans ou. E nou gen sètitid ke tan sa a p ap an ven. Menm jan otè a chante pou l di, lafwa m nan Bondye pa an ven. Pè, nan moman sa, etann men w sou la sè Daphène, aktyèlman ki nan yon jijman chak mwa. Etann men w pou brize jijman sa a, pou yo pa anlve pitit li nan men l. Akòde l gras ou. Akòde l favè w ak benediksyon w. Etann men w pou aji pou li dans le nom suprême de Jésus. Pè, chacun de nous ki la gon dosye. Chacun de nous ki la gen des projets. Ke men pwisant ou kapab etann pou entèveni. Ke men pwisant ou kapab etann pou aji. Ke men pwisant ou kapab etann pou brize tout pwisans des ténèbres k ap evre kont nou. Pè, ou menm ki se mèt lavi nou, ou menm ki se bon bèje nou, manifeste gras ou pou kouvri nou. Manifeste gras ou, amèn, pou sezi nou. Manifeste gras ou, amèn, pou leve kanpe pou nou. Tout moun ou pwomèt, etann men w. Paske pawòl ou pran le swen pou l di, pawòl ou kouri ak vitès. Pawòl ou kouri ak vitès. Pè, m di w mèsi pou pwovizyon ou fè pou nou. Mèsi pou pwovizyon ou fè pou ministè sa. E mèsi paske tout plan dyab la echwe sou ministè sa. Tout plan dyab la echwe sou ministè sa. Dans le nom de Jésus. Bondye beni w. Tout arme ki fòje kont ou san efè. Moun ki la avèk nou depi lè legliz sa pran nesans. Swiv. Depi se moun ki leve kont legliz sa, yo pa janm fini byen. Swa l repanti oubyen li evade. Bondye nou. Bondye nou. Pa gon moun. Depi e kont legliz la, kont ministè sa. Swa l repanti, oubyen l pase. Ke Bondye nan tout gras, nan tout amou, nan tout pwisans ak otorite, kapab devèse benediksyon l surabondamment sou lavi chacun de nous. Ale rete an pè, que Dieu vous bénisse surabondamment. Gras Bondye kouvri nou, la gloire de Dieu anvayi nou. Bondye beni. Ou menm ki poko pran anvlòp, anvlòp la la pou ka vini pran pou la gloire de Dieu. Farizyen, se Farizyen yo, lè yo pale w se de Farizyen, se te yon gwoup jwif. Byen nou ka di opoze. Se yon gwoup jwif e ki te ann Izrayèl, men moun sa yo, non sèlman yo te rele yo Farizyen, se moun ki konn Labib byen, oubyen lalwa, ki te konn lalwa Moyiz la byen, epi gwoup moun sa yo, yo konn zafè politik byen tou. E Labib ap eksplike nou la de yon jennonm ki te rele Nikodèm. E Nikodèm se te youn pami lè Farizyen. Pandan ke Nikodèm te pami mesye yo, Nikodèm te gen yon presantiman. Malgre lalwa pa t ba yo pèmi, oubyen jounen jodi a m te ka di konesans, paske e tout moun ou wè k ap pran yon seri de pozisyon ki mete yo yon jan apa jounen jodi a, ki prèske pa vle asèpte a 100 pou 100 Jezi Kris, ce sont des hommes formés, wi, nou kapab di sa, moun ki gen anpil konesans. E Nikodèm, pandan ke Nikodèm te pami mesye yo, men andedan Nikodèm, Nikodèm santi vrèman gen anpil bagay ke Jezi Kris ap fè ki pa mansonj. Lapè Bondye avè w. Nikodèm santi gen mirak ke Jezi Kris ap fè yo, pou n pa di genyen, paske tout se te vre. Mirak ke Jezi Kris ap fè yo, se bagay ki sòti nan Bondye. Pandan ke Nikodèm ansanm avèk mesye yo, Nikodèm fè yon fofile pandan lanwi. Epi li apwoche bò kote Jezi Kris. Li di, Jezi Kris, m santi gen bagay ke w ap fè la, Nikodèm kòm un chef des Juifs dit qu'il était membre du Sanhédrin, le directoire juif. Li apwoche bò kote Jezi Kris, li di, Men, men di nou kèk bagay, di m kèk bagay. Gen bagay m wè w ap fè la, m wè, m santi vrèman, e sa ke w ap fè yo, se bagay ki sòti nan Bondye. Men, Jezi Kris pa t pran leswen pou l t ap di, Wi, e mwen se Pitit Bondye a, se mwen ki sòti nan Bondye, se mwen te, e se Bondye ki voye m. Ou konn ki sa Jezi Kris reponn li? Ou konnen, si yon moun pa fèt de nouvo, ou p ap kapab antre kote Bondye Wa a. Men frè e sè, jounen jodi an, kisa k ap pase nan mitan nou? Gen anpil moun ki sou pretèks yo anvi montre ke yo se opoze. Men yo pa gen lespri. Lapè Bondye avè yo. Bondye beni yo. Yo anvi pran pòz ke yo se opoze, men yo pa gen lespri. Kisa n vle di pa la? Wè jounen jodi an, nou kapab fè remak sa a fas a sa nou tande. Gen anpil enkyetid pami nou, sitou e sou lavi pwofèt yo. Nou kwè trè byento pastè ap genyen pou l fè e kèk fòmasyon sitou Menm jan l ap fè l pou nou an, l ap fè pou nou tou, pou nou pa andeyò de pwofesi yo. Farizyen yo, yo te nan tan, yo te nan tanp lan, yo konn lalwa. Men m gon remak ke m ap fè pou ou. Nou konnen gen de gwoup opoze. Premye gwoup opoze a, se yon gwoup moun ki ka jis jalou de yon aksyon ke yon moun ap poze. Malgre li wè sa moun nan ap fè a, se yon bagay ki vrè. Men dèske se pa li k ap fè l, li jalou de sa. Gen yon gwoup opoze ki konsa. Dezyèm pati an, dezyèm pati gwoup opoze ke ou jwenn nan, se yon gwoup moun, dèske li gen konesans, li sòti nan gran fanmi, se pa entèl ki ta dwe ap preche l, oubyen se pa entèl ki ta dwe ap pot pwofesi pou li, oubyen se pa entèl ki ta dwe ap ba li, men okontrè fas ak konesans ke l genyen, se li ki ta dwe ap preche. Se li ki ka bay. Sa se dezyèm kouch moun opoze yo. Labib montre nou Nikodèm, pandan l te ansanm avèk mesye yo, li wè nan Jezi Kris se mesaj verite, se moun ki te an kaptif nan men Satan Ledyab, Jezi Kris ap libere. Li di, a, se vrèman ke nonm sa a, li se Pitit Bondye a. Epi Nikodèm, ki ase entèlijan, mes frères et sœurs, li fofile kò l nan lannwit. Epi l al kot Jezi. Aswè a, kisa m vle di w? Gen yon pawòl ke pastè ka di, te m pran egzanp lan konsa, oubyen nenpòt predikatè la, oubyen yon pwofèt ka pwofetize, men l tèlman pase nan yon nivo ki wo, oubyen tou, li ka pa pase nan yon nivo ki tèlman wo non, men dimansyon ke li genyen an, ou menm ou poko atenn dimansyon sa a, ou pa konprann. Olye pou al chita avèk Farizyen parèy ou yo, poukisa ou pa rele l sèvitè oubyen sèvant? Ou konnen Dye di yon bagay, di w yon bagay pou te di m oubyen pou pwofetize sou lavi m, oubyen li ba w yon revelasyon ou te ban mwen pami moun, m pa t konprann li. Èske ou pa ta ka, hein? Paske, menm lè ou wè w chaje konesans, men gen dimansyon Dye ap pase a yon moun, ou limite. Lapè Bondye avè w, ou limite. L ap limite w. Malgre mesye direktè lalwa yo, malgre nèg yo, e w ap wè Jezi Kris di sa, ou menm ki se direktè lalwa, ou menm ki gen liv lalwa a, ou menm k ap fòme lèjwif, ou menm k ap fòme pèp Izrayèl la, kot sa w pa ta ka konprann la a? E se sa k fè m ap di nou, gen bagay se pa, gen bagay se pa nou tout k ap ka sezi l nan menm lè. Men aswè a m vin di w soyez intelligent. Nikodèm wè, malgre nivo oubyen kapasite ke l genyen, oubyen nan plas ke l ye, li wè ti nonm sa a ap bay laverite. Ti nonm sa a, l ap travay pou Bondye. Li se Bondye a menm. Epi l kite mesye yo. Lè Nikodèm rive bò kote Jezi, li poze Jezi Kris kesyon. Remak. Nikodèm pa ale pandan ke Jezi Kris ak tout foul moun yo. Li pa ale pandan ke direktè lalwa parèy li yo, je yo klè. Ou konnen gen yon kesyon, yon bagay ki ap pase swa yon priyè pastè ap fè la, li repete yon mo. Epi ou manke konprann mo a, ou ta renmen l fè yon zoom pou ou. Ou konnen gen yon kesyon ou pral poze pastè pami nou tout ki la. L ap reponn ou. Filozofikman palan, l ap reponn ou. Men repons ke w ta dwe jwenn nan, ki ta dwe fè w pran dimansyon ke w ta dwe pran, ou konnen w p ap jwenn li, lapè Bondye avè w. Non. Nikodèm konnen si l al kot Jezi Kris nan lajounen, repons ke l ta dwe jwenn nan men Jezi Kris la, l p ap jwenn. Li itilize entèlijans li. Ou konnen, pandan ke dèfwa ou vini la nan dimanch maten oubyen nan yon sèvis aprèmidi, alò m renmen lè pastè itilize mo sa, bat nan keseswa sèvis ke w ap patisipe pou w santi la prezans de Dye. Men ou konnen gen yon nivo pwoblèm ou an ye, gen yon sitiyasyon ke w ap viv, oubyen gen yon dimansyon ke w dwe pran nan Bondye, gen yon pawòl ke w dwe tande. Li pa sèl yon jèn demi jounen. Li se yon jèn 6 pou 6. Lapè Bondye avè w. Li pa sèlman yon jèn 6 pou 6, men se yon jèn semèn. M pa konn, alò, m pa konnen kòman espri w t ap kominike w dimanch lan, mesaj pastè te preche a. Bondye beni w. Gen de pawòl, gen de dimansyon pou pran. Li pa sèlman 3 jou. Li pa sèlman yon semèn. Men l ap mande w 40. Lapè Bondye avè w. L ap mande tan. Nikodèm gade, li wè, a, mesye, m pa ka al kot Jezi nan lajounen. Fas avèk pozisyon m, fas avèk kan ke m ye a, m pa ka al kot Jezi Kris. Pandan tout lòt kòlèg mwen yo, je yo klè. Li di non. M ap veye, ap dòmi, m pral kote l. M prale. Aswè a, mè frè e sè, pandan tout moun ap dòmi, pandan jounen an, m t ap pale ansanm avèk frè Inostèn. Epi m santi pou m te di l, wè, nan moman sa la kounye a, espri ki pèsekite moun nan lanwit yo, ki twouble moun nan sware yo, yo pa veye peryòd minwi ankò. A se pawòl mwen a frè Inostèn wi, m pa di w pou w pran pawòl la tou non. Yo pa pèsekite moun, yo pa swiv moun nan peryòd minwi ankò. Paske prèske tout moun veye lè sa a pou yo lapriyè. Kilè w konnen w pi entèlijan ke Satan? Amèn. Lakay mwen, m pa konnen pou tout kote, m toujou tande paran m yo ap di, gen yon lè k move anpil, 3 zè a 4 è. Lè sa a yo di w, bann chango a te nan lari, l ap antre, l pa jwenn anyen. Sa l jwenn, li mèt pase nan yon jaden bannann, l ap koupe yon bannann kanmenm. Yo konn di, ou konn leve maten, w al nan jaden, ou wè bannann rache, bannann koupe ale, ou konn se vòlè, non. Men se yon vòlè, vòlè yo ye. Sa e pa t yo ki te plante l. Men se bann bizango a ki te pran lari, li pa jwenn anyen, li 3 zè, 4 è, li dwe antre, e li pa ka antre san li pa antre anyen. Li pase nan yon jaden, li koupe kèk bannann pou l antre avè l. ènmi an k ap pèsekite w la. Ou pa bezwen veye l de minwi ankò. Paske li entèlijan. Kòmanse chanje priyè w yo faz. Mwen menm, sa se te pawòl pa m. Mwen di mesye yo, wè, jodi sa la a, li mèt se yon apèl telefòn, m sonje m te di sa. Fòk mwen resevwa yon apèl ke m pa t konn, m pa t konn jwenn. Pou la premyè fwa, pastè pral envite m pou m sòti avè l pèsonèl, sa vle di mwen menm sèl. Nou te konn sòti, gwoup legliz la te konn sòti. M te konn ale. Epi m pral tande de pawòl. Gen youn nan pawòl yo ki fò, k ap ede m. Amèn. K ap ede m. Gen yon dimansyon ke w bezwen pran, mes frères et sœurs. Ou dwe chanje faz. Chanje faz. Nikodèm gade, li wè, malgre konesans ke l genyen, e se sa k fè jounen jodi a, m ap gade, li nik fè filo, e a kòmanse yon ti inivèsite, li pa menm ka fini l menm. E wè nèg sa, lè w wè l ap bat pou l pyeje w, w ap poze, w ap fè yon espoze yon sijè, nèg la ap bat pou l pyeje w. Nèg la, gade, li chache tout e kesyon ki kòde yo. Non, nèg yo tèlman frajil kounye a, menm priye w ap priye, y ap poze w kesyon ladan l. Bondye beni w. Y ap poze w kesyon ladan l. Sa vle di, nèg la vin mete l nan yon pozisyon, oubyen sè a, oubyen frè a, l mete l nan yon pozisyon. Sa vle di, opoze se, kòman m te ka di w, se yon moun ki pa dakò. Malgre mesye yo ap tande Jezi Kris, yo tande kiyès ki Jezi Kris la, men yo pa dakò. Nivo yo pa ba yo aksè pou yo obeyi avèk la vwa de Dye, pou yo aksepte Jezi Kris. Aswè a, m pa konn nan ki nivo w ye. M pa konn ki pozisyon ke w ye. M santi pou m te vin avèk pawòl sa a pou m di w. Chanje faz. E gen de bagay ke w pral bezwen konnen nan bouch pastè, pou m pa di nan bouch e frè entèl. Se pou poze l kesyon la, repons pou ta jwenn nan, pou ta ede w la ou p ap jwenn. Ou p ap jwenn. L ap reponn ou. L ap reponn li paske keseswa òm de Dye, Dye gen yon kapasite ke l ba li. Sonje inisyativ ke m te pran ansanm avèk nou, m t ap pale nou de madanm mwen, lè l fache sou mwen nan maten, epi m rete m ap reflechi, kisa m pral fè pou m sòti? Men pa bliye m t ap priye nan samdi, demen si Dye ve, m dwe jwenn yon apèl oubyen m dwe poze yon aksyon legliz la, lè sa yo te lòt bò a, m di m dwe poze yon aksyon ki pou make, pou m santi vrèman Sentespri de Dye ranpli m, dimansyon ke m t ap pale de li a, mwen pran l, mwen jwenn. E a 3 zè, lè sa tout moun ap dòmi. Tout moun ap dòmi. A 3 zè. M pa konn ki boulvès pastè te genyen, li pa t konn si m t ap priye. E li pa t konn si m te fè deklarasyon sa a tou. M t al nan jèn, li pa t menm konnen si m te nan jèn nan jou a. M pa konn ki boulvès li te genyen, 3 zè di maten, lè pou l t ap dòmi. Li oblije ekri m. Paske gon moun ki fè yon kondisyon avè m, avè Bondye. Bondye di, ou dwe ekri moun sa, ou dwe rele l, paske l fè yon kondisyon avè m. Li gon tan ke l t al ban mwen. Li gon faz ke l te pran. Li te chanje kad jèn 6 è san manje pou rive midi a, li chanje l faz. Li te pran 6 pou 6. Se mwen. Amèn. Amèn. Se mwen k pou fè l gen anvi pou l fè 6 pou 6 toujou. Men ou konn sa k pase? Pou Dye ka fè w gen anvi pou kontinye viv vèy de nwi, pou kontinye ap mande vèy de nwi 6, 6, 8 è pou 4 è, pou 5 è di maten, pou pèse lè ki pi frajil la. Se ou k pou pran pozisyon. Sa fè okòmansman nou te poze w kesyon. Èske w santi vrèman, amèn, ou nan wout la, oubyen ou nan pozisyon sa ke Dye pwomèt ou a, oubyen sa ke w ap mande pa lafwa a, oubyen pwofesi ke w gen sou lavi w la, èske w santi w nan pozisyon pandan peryòd de tan sa a pou w resevwa l? Wi, ou ka fè tout nwit lan, ou ka fè tout mwa a ap fè vèy de nwi. Ou te sèlman yon espektatè. Ou t ap swiv espektak la sèlman. Ou te sèlman ap dòmi. Men, ou pa t pran pozisyon pou te pran. Nikodèm gade, li di, a, m pa ka rete nan nivo ke m ye a. Men frè e sè, gen yon pawòl ki renmen repete la anpil, de Abraram. Abraram, san ke li poko konn anyen de afè mò resisite, li gentan tèt pa lafwa, li di si Bondye vle, m ap tiye ti gason an paske l mande m mèt tiye l, si l vle, la fè m, la fè l revini. Poko konn tande afè mò, moun mouri, moun revini non. Men gon bagay li menm li pral kòmanse avè l. Aswè a, m pa konnen ki pozisyon. Nikodèm gade l wè nivo l, li wè kapasite l, epi l wè gon bagay. Se Nikodèm ki pral vin a ne de nouvo Jezi Kris pral di Nikodèm nan. Nikodèm gentan manifeste l nan li wi. Bondye beni w. Kijan l manifeste l nan li? Nèg la konn lalwa. Li gentan wè nivo entèlektyèl li pa sifi. Fòk li bese. Fòk li vin piti. Gon bagay k ap pase lòt bò a la pou l jwenn. Gon fòmasyon, gon onksyon k lòt bò a la, fòk li jwenn li. Li di, m ap mete tout woulo papye sa nèg yo ap mete m li tout jounen, fè lalwa ansanm avè m nan, m ap met tout la aswè a. E aswè a, m ap franchi. M al poze nèg sa a kesyon. Labib eksplike nou yon lòt nèg ki se te yon opoze, yon opozan de Jezi Kris ankò. Ann gade nan Filipyen chapit 3, vèsè 5. Filipyen chapit 3, vèsè 5. Mwen te gen 8 jou depi m te fèt lè yo sikonsi mwen. Mwen se yon moun Izrayèl, natif natal, nan branch fanmi Benjamen, pitit pitit Ebè, 100%. Sou kesyon lalwa a Moyiz la, menm se pa pale. Se Farizyen mwen te ye. Nou konn kiyès k ap pale la? Apot Pòl. Di mwen se Farizyen wi m te ye. Farizyen an, se moun, se yon gwoup jwif, jan nou te gentan di w la, ki opoze de Jezi Kris. Ki pa vle tande pale de Jezi Kris la menm. Ti nèg sa k vin fèt la, sòti nan yon fanmi tou pòv la. Jounen jodi a, gen gras k ap devèse la. Si w pa chanje etap, se tande w ap tande. Lapè Bondye avè w. Si w pa chanje etap, mes frères et sœurs, se wè w ap wè moun ap delivre, se wè w ap wè moun ap pwospere, ou menm w ap rete nan faz farizyen. W ap rete nan faz opozan w. Wi, w ap toujou opoze. W ap toujou konnen se ou ka, se ou k konnen. Apot Pòl ap di la, mwen se youn ki te sikonsi paske lalwa te mande yo sa. Li di, men kiyès, men pitit kiyès mwen ye? Ou konnen jounen jodi a gen anpil moun ki pa vle kwè nan pwofesi k ap pase legliz la. Se fas ak yon legliz li te soti Ayiti, wi. Yon legliz li te soti Ayiti. Gen moun la depi l pale, li tou di, e legliz mwen. Men frè e sè, m pa tankou, pa tankou. Bon, sa m ap di a, m kwè, e pa m kwè non, pastè kapab konnen, e pa kapab non, l konnen. Paske l preche nan legliz kote m t ap desèvi an Ayiti. Alò, pa menm ap desèvi non, m fèk grandi. E se li k ban m aksè, premye kote m ap fè kòb, se legliz la, paske misyon an tou gen lekòl, tout bagay. De kindè jiska a la filo, se la m t ap travay. Legliz sa a, si m ta vle di legliz, se legliz mwen Ayiti, m pa t ap al legliz, pyès legliz nan Chili. Pou jan legliz sa a se yon legliz ki te tèlman strik. Epi, nou menm, nou te toujou panse se nou ki gen Bondye a. Lapè Bondye avè yo. Men Dye fè m gras. Li elaji ti kal konesans ke l ban nou an. Li elaji. Epi l fè nou konprann bagay yo pa sèlman nan misyon Metodis Wesleyèn Daleguini. Bagay yo plis. E se sa k fè, m sonje, pami lè pwofèt, m t ap di yo sa, mwen menm, si m ta gen pou m te chwazi, oubyen si m t ap, m pa t ap janm panse ke Dye t ap fè m yon apèl konsa. Paske m pa sòti nan milye pwofèt, m pa konn bagay sa a. Bon, okontrè, se yon bagay m te konn inyore. M pa konn bagay sa. Jounen jodi a, gen moun ki pa ka, ki pa, Sentespri de Dye pa ka pèse yo. Amèn. Sentespri de Dye pa ka jwenn yo fas avèk yon ti kal konesans. Nèg la pran pòz, yo opoze. Yo opoze. Men sèl sa, ou konn sa m pa renmen an? Pa opoze yon verite. Mwen m ta renmen fè pati pozisyon an tou. M ta renmen opoze tou. Opoze m. Men ou konn kijan m ta renmen opoze m nan yon sistèm, yon opozan? Men kòman m ta renmen sa. Sistèm nan gen yon bagay ki pa bon. M vle gon chanjman k pou pote. Epi m kont sa k pa bon. Men imedyatman sa k pa bon an, li, yo solisyone l, sistèm nan dakò pou l ranje, epi pou m fè wout avèk sistèm. Sèl konsa m santi m ka opoze yon bagay. Men gen, daprè Labib, Nikodèm se pa mesye farizyen yo, se pa paske sa Jezi Kris t ap fè yo, yo pa t bon. Se pa paske sa Jezi Kris t ap fè yo pa t sòti nan Bondye, men tou senpleman se paske se te Jezi Kris, lapè Bondye avè yo. Se pa t yonn nan yo. Kwè m si w vle, si se te Nikodèm oubyen yonn nan mesye yo, yo t ap pran pwofesi yo a de bra, lapè Bondye avè yo. Paske yo sòti nan jwif, e menm jwif yo, epi se menm direktè lalwa yo, nèg sa yo konnen l konn lalwa, e se li k ap bay pwofesi sa yo. Yo t ap pran l a de bra. Men kòm se Jezi Kris, yo pa dakò. E m vin di w aswè a, an verite, mes frères et sœurs, si ou pa né de nouveau, si ou pa chanje faz, se tande w ap tande. Pwoblèm moun ap rezoud. Se wè w ap wè, Dye ap pase moun, ap pase a moun nan lòt dimansyon. Ou menm w ap toujou rete nan menm etap la. Wi, w ap chaje konesans, se vre. Gen eksplwa ke w ta dwe fè dans la présence de Dieu. Ou p ap ka fè. M sonje te gen yon epòk, te gen yon 3 ans de cela. E m gen yon sèvitè, tout sa m ap di yo, m ap pran egzanp avèk nou, pou nou konn nan ki kan nou kanpe. Si w sa, wè, depi w nan yon asanble, si w sa, si w pa ka sa, al kote w santi w ka sa, sa. Paske lè sa a, gras ki nan asanble a, l ap pèse w, lapè Bondye avè w, l ap pèse w. Benediksyon ki andedan asanble a, w ap jwenn li. Paske w adapte w avè l. Wi, m sonje sa. Gon sèvitè, sa, aprè anpil nèg vin ap fè m òf, monchè, m wè nan ou, ou gen talan, ou gen kapasite, m wè nan ou, monchè, ou ka yon evanjelis, ou ka, m wè w ka djak, wi, m wè w ka tèl bagay, nèg yo ap fè m òf. Men Dye fè gras, nou toujou konn vwa blofè yo, lapè Bondye avè yo. Nou toujou konn vwa yo. M di wi. Men nan nou menm, gen bagay yon moun di w pou respè. Gen bagay ou pa di, ou tou deja konn pozisyon. E m bay yon repons. M banalize pawòl la. Plizyè chita avè m, anyen pa mache. M sonje sa m pral di 3 ans de cela, gen yon sèvitè ki vin kote m. Non, pa vin kote m, m ap pase, epi l wè m, li di, sèvitè! E m bat m bay vwa, m bay, si m al bat m bay vwa moun nan, nou ka gentan wè kiyès, m pa dakò pou nou wè kiyès. E li di, sèvitè, e anba pastè Paul ou ye? Monchè, m pa kache pale w, w ap kokobe. Lapè Bondye avè w. W ap kokobe. Li di, pastè Paul, wè sa di son nèg, nèg la konnen byen wi. Pastè Paul. Nèg sa, m regrèt sa pou ou. Misye pran lapèn. Misye pran lapèn. Li di m regrèt sa pou ou. Dèfwa m pa di yes wi, mes frères et sœurs. M di, sèvitè, ou konn sa k pase? Kote m ye a, e pa pastè Paul ki rele m la non. Kote w wè m ye? E sa m dwe ye a, se pa pastè Paul k ap fè m. Wi, sa w wè m ap di a konsa wi, san ipokrizi. Se pa pastè Paul k ap fè m sa m ap ye a. Se Dye k ap fè m. M pa ka gen pwoblèm a pastè Paul kit li te rèd, kit li te di, kit li te sesi, sa se koze pastè. Kounye a, si kote m ye a, se pa Dye k mete m la, m ka topizik vre. Si kote m ye a, m pa chache la présence de Dieu pou la présence de Dieu manifeste la, m ka fini mal vre. Wi, m ka fini mal. Pa manti non. Si w la, ou pa konn pou ki w la, ou pa konn si w la pou jedi, ou pa konn si w la pou vandredi, ou ka fini mal. Ou ka wè priyè ap fèt, moun ap debloke, epi ou menm, se vlope m antere m nan vye nat la. E vye nat w ap tann. Ou pa menm ap tann bwat yo, bwat sèkèy yo, w ap tann yon vye nat. Di sèvitè, e pa pastè Paul ki rele m la. Mes frères et sœurs, di nou yon istwa ki bèl. Amen. Amen. Dimanch maten. Menm sèvitè sa a, li rele m. Li di m, dimanch m ap legliz ou a. Oh. Dimanch yè a, wi. Li di, oh. Sa. M di, sa w pral fè? Paske m pa konnen l konn genyen. M di, sa w pral fè? Li di, monchè, m ap ba w la. Kèt! M di, èske se pa yon egzanp ke Dye pral bay? Epi, menm pastè Paul sa, m t ap kokobe anba l. Se li k ap vide onksyon. Lapè Bondye avè w. Se li k ap òdone m. Li k ap òdone m. Pastè pa rele m. Amèn. Amèn. Pastè pa rele m. Avèk anpil respè nou gen pou li, nou konnen l sèlman gen manda. Amèn. Amèn. Li gen manda pou l fè sa Sentespri de Dye pral oryante l pou l fè. E se sa k fè, m ap di sa, ou menm ke Dye rele, ou menm ke Dye ap bay yon misyon nan dènye tan sa la, nan dènye minit, pandan minit ap kontwole sa la, ou pa dakò pou w kanpe, pou w regle sa Kris rele w pou w fè a. M regrèt sa. Amèn. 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 Ki pozisyon w aswè? Ou la pou frè Mackenson oubyen pwofèt Jean? Pastè pa dakò pwofèt Mackenson nan non. Pou frè Jean. Mackenson. Non m se Mackenson. Mackenson. Sa vle di, li yon ti jan difisil. Se pa tankou espanyòl la k fè l Mackenson nan non. De nesans. Li ekri W N E. E Mackenson yo te toujou pwononse l. E sa k fè non an te tèlman difisil pou fanmi m, yo pa t janm rele m Mackenson. Se Jean. Sa vle di, si w rive lakay mwen, w al mande pou Mackenson oubyen Mackenson, yo ka poze w anpil kesyon pou yo konn kiyès ki Mackenson nan. Malgre sè m yo, yo ka poze w anpil kesyon. Kiyès ki Mackenson nan? E lè pou di Jean, y ap gentan konnen se non fanmi an, men se li yo rele m. Paske m rele Mackenson. Kiyès ki rele w la? Pou kiyès ou la? Kisa k fè w ap pèdi nwit sa? Frè Izrayèl, èske se madanm ou ki jennen w oubyen se paske w renmen batri a, ou konnen depi w vin nan vèy de nwi an, gon long distans w ap bat? Ebyen m vin la a paske m renmen bat. M renmen jwe batri an. M pral fè yon long detan. M ap jwe, ebyen m vin pou sa. Pa bliye, premye inisyativ ke m te pran ansanm avèk, inisyasyon ke m te pran ansanm avèk nou, m te di nou, premye jèn m ap fè, m chanje vi m konplè la, ak yon deklarasyon. E se la a, amèn, m pral konn kèk bèl pawòl nan bouch pastè aprè jèn. Paske m te di, jèn pa m nan pa ka fini konsa. E ou menm? An, pandan tout van lavi ap vante, Sentespri de Dye ap rele moun, chanjman ap fèt. Ou pa santi nan ou menm gon pozisyon ke ou dwe pran. Ou pa santi nan ou menm gon moun ke ou dwe al kote. Ou pa santi nan ou menm gen moun ou dwe bay do. Amèn. E Nikodèm gade l di, hen, malgre nèg yo gen konesans menm jan avè m vre, men m dwe detache m ak nèg sa yo. M ka pa ka fè sa nan lajounen. Ay, nèg sa yo trèt, nèg sa yo frajil. Ay, li nan mitan nèg yo, l konn ki jan de nèg nèg yo ye. Men m ap fè l nannuit kanmenm. M ap fè l. M ap pral kote Sovè sa a. Nan ti kal rechèch ke nou fè, ou konn kisa poukisa se lannuit Nikodèm t ale? Paske nan li menm, li te dekouvri vrèman Jezi Kris se Sovè a. Li dekouvri nan li menm, Jezi Kris se vrè Sovè a. Sa l ap fè yo, se bagay ki sòti nan Bondye menm. Pandan w la, ki aksyon oubyen ki reyaksyon lidè w la genyen? Ou santi fòk ou kanpe anfas li. M pa kont ou. Alò, ou konnen demokrasi a ba w libète pou fè sa w vle. Ou ka kanpe anfas. Men, nan de tip de opozisyon ke m te ba ou, de tip de moun sa yo, kiyès ou ye? Ou se yon moun ki opoze, ou opoze yon moun se paske ou wè moun sa ap fè yon bagay, ou ta renmen se ou k pou ta fè l. Ou opoze, ou vin kont moun sa, ou vin kontrè avèk moun sa, oubyen ou kanpe anfas moun sa, se paske ou wè sistèm nan ap mal mache, ou vle pou sistèm nan chanje, pou gen yon chanjman ki pou pote. Nikodèm estime nan li, li wè, se pa sistèm ke Jezi Kris te ap mennen an, nan sistèm ke Jezi Kris te ye a, se pa li ki pa t bon. Men se paske sa Jezi Kris t ap fè yo, li dekouvri e gwoup farizyen yo santi se yo, se nan mitan yo pou sa te sòti. Epi pou sa, li opoze avèk Jezi Kris. Li kont Jezi Kris. Yo pa vle Jezi Kris. Aswè a, se paske w wè vèy de nwi an, tout moun pa vin a rad blan. Gen moun ki ka pa vin nan vèy de nwi pou sa, wi. Tout moun pa vin an blan. Legliz mwen, se te konsa l te konn fèt. M te ka pa vin nan legliz sa, paske m wè tout gason gen bab. Bon, menm mwen, m antre nan kite bab. Legliz mwen pa sèvi a bab. Tout gason san bab. San bab. Bon, si w ta gen malè w anvi manyen mikwo sa la, frè Jid, fò w pwòp nèt. Epi chemiz manch long, pantalon long, tout jounen. Solèy pa solèy. Ou pral andeyò, menm anba jaden w ye, chemiz manch. Sa m ap di a, frè Swame nèg Lagonav li ye, l konn bagay la byen, sa m ap di a. Ou mèt anba bannann. M potko nan madanm. Gen lè nèg sa yo menm lè yo sou kabann a madanm yo. M potko gen madanm, e sa fè m pa ka di nèg yo menm lè yo sou kabann a madanm yo, fò yo te gen pantalon long, chemiz manch long. Hein, sa vle di mwen gen lè nan bò sa m te yon ti jan privilejye. Lè m potko gen madanm, m te ka retire pantalon pa m nan m al kouche, yo menm yo te ka kite pa yo. M te ka rete nan pozisyon sa tou. Se tout tan legliz sa pa dakò pou tout fi gen rad yo twa ka manch. Tout fi pa gen rad yo la. M te ka di legliz sa a manke, m pap, m ap kanpe opoze nenpòt ti reyinyon, m prèske dè kraze l, paske legliz mwen pa t konn kite medam yo konsa. Legliz sa a pa bon. M te ka kanpe konsa tou.